E bonjou, bonjou, bonjou tout moun. E jodi a la nou vin montre w kòman ou kapab telechaje aplikasyon PayPal la sou telefòn ou. E anpil moun ap itilize aplikasyon sa, men yo pa ka jwenn li sou Play Store. Pa egzanp, si w al sou Play Store la, ou tape PayPal. Pa egzanp, wè, ou pap jwenn li. Ou pap jwenn aplikasyon PayPal la. Ou ap jwenn yon lòt kat vityèl, men ou pap jwenn aplikasyon PayPal la. Pou nou montre w kòman ou ka gen aplikasyon sa sou telefòn ou, premyèman, kisa n ap fè? Nou prale sou Chrome, aplikasyon Chrome nan. E n ap tape nan ba de rechèch lan, Uptodown. Uptodown. Jan nou wè l parèt nan ekran la. Men li. Uptodown. Ok, premye sit nou wè ki afiche a se li menm. N ap klike sou li. Epi l ap ban nou entèfas la konsa. Lè nou rive la, n ap klike nan bar de rechèch la. N ap klike, n ap tape PayPal. Ok. Sa se aplikasyon an. Ok. Pou n telechaje, n ap klike la. Men avan tou, fò m di nou byen, se de PayPal ki genyen sou sit sa. Pa egzanp, si w make PayPal. Gen PayPal tou kou, gen PayPal e gen PayPal Business. Sa se PayPal Business lan, si w bezwen, w ap telechaje l ou menm. Ok. Se menm jan avèk, prèske menm jan avèk lòt PayPal la li ye. Ok. Nan premye PayPal nou te genyen, nou te tape a, n ap tape sou li. Ok, l ap parèt la, n ap klike sou telechaje. E l ap toujou ban nou enfòmasyon sa. N ap klike sou telechaje kanmenm. Ok, nou ka wè l ap mache anlè a la. N ap pran ti pasyans. Ok, li fin telechaje. Ka wè l parèt anlè a la. De fichye telechaje. Kounye a n ap minimize paj sa. Nou pral verifye. Nou pral chèche l nan mes fichiers. Fòk ou al enstale li. Ok. Nou prale nan telechajman. Men li. Ou menm si ou pa vle fè sa, ou ka pandan li telechaje a, ou ka klike men w anlè a la. Kote k make telechajman tèmine a. Epi l ap voye w dirèkteman sou PayPal la pou enstale. Mwen, m ale nan mes fichiers, epi m jwenn li la. M klike sou li. Epi mwen klike sou installer. Ok. Fichye enstale. N ap fèmen paj sa pou nou montre w li byen. Ok, men li. Men aplikasyon PayPal la. Wè, li parèt la, n ap klike sou li. Sa vle di, ou kapab genyen aplikasyon PayPal la sou telefòn ou. Ok. Ok. Li afiche la mentnan. Lè w rive la, ou ka baleye sifas la konsa, pou li enfòmasyon sa yo. Apre sa, lè w fini, kounye a ou menm, si w te gen yon kont PayPal, w ap klike sou koneksyon. Si w pa t genyen, w ap di ouvri yon kont. Ok, pa egzanp, si nou gen yon kont PayPal, n ap klike sou koneksyon si nou te deja genyen. E ou menm si w potko genyen, ou pral kreye youn epi pou kapab konekte. Men tout enfòmasyon yo mande w pou genyen, pou kapab antre sou kont PayPal. W ap mete adrès email ou, epi w ap mete modpas ou, epi sa w tande a ou konekte fasil. Ok, m pa kwè se mwen ki pral montre nou kòman pou nou fè sa. Ok, se trè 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 fasil. Ok. La depi nou fin gen aplikasyon an sou telefòn nou, nou ka fè tout lòt bagay yo nèt san gratitèt. Ase se aplikasyon an m te vin montre nou kòman nou kapab genyen sou telefòn nou. Mwen fè sa, e nou menm lòt pwosesis yo nou kapab fè yo. Ok. Bon, m kontan nou te enjoy videyo a, m ap di nou n ap kapab tande m nan yon lòt videyo, men se si w abòne, men si w pa abòne, ou p ap ka jwenn videyo m yo fasil. Il suffit ke ou depi w abòne, peze klòch notifikasyon an, tout videyo m lage yo n ap jwenn yo. Paske gen de videyo ki enteresan toujou, n ap gen pou nou pote pou ou, pou w kapab genyen tout enfòmasyon ou dwe konnen sou entènèt la. Ok? Tchaw tchaw, a la pwochèn.